Lapolis nan Gwatemala mete men sou plis pase 50 migran ayisyen ki te kache anndan yon konntenè yo t ap pran direksyon Meksik. Nou gen Jean Robert Philippe ki pral ba nou detay sou pwen sa. Jean Robert Philippe. Efektivman, malgre efò otorite meksiken yo ap fè pou yo anpeche karavàn ki pati depi nan Tchapatchoula pou ale sou fwontyè Etazini an, sa pa anpeche Ayisyen avèk lòt imigran ap fè efò pou yo wè si yo kapab rantre sou fwontyè a. E se sa k pase egzakteman ke otorite gwatemaltèk yo mete men sou yon konvwa ki t ap chache rantre o Meksik pou ale Ozetazini. Lapolis nan Gwatemala dekouvri nan yon remòkè 54 imigran ayisyen ki t ap chache travèse o Meksik ak objektif pou rantre Ozetazini san dokiman legal. Daprè ajan gwatemaltèk yo, te genyen 20 gason, 20 fi avèk 14 minè nan remòkè a. 2 moun jwenn arestasyon yo. Pou sa ki gen rapò avèk karavàn ki soti nan eta Chiapas la, jounal meksiken La Jornada rapòte madi 2 novanm nan, karavàn nan twouve l sou yon distans 1000 kilomèt ak kapital la Mexico City. Daprè nouvèl yo, anpil pami patisipan yo tonbe malad. Yon lòt kote, tantativ yon gwoup anviwon 70 imigran ki te lage kò yo nan dlo pou naje soti Tijuana pou rive nan San Diego ak objektif pou antre ilegalman Ozetazini tounen yon trajedi nan fen semèn pase a, daprè korespondan Lavwadlamerik la Veronica Villafañe. Daprè nouvèl yo, yon Meksiken ki gen 50 an mouri nwaye nan tantativ la, gadkòt sove 13 lòt. En total hubo 36 personas detenidas y una persona fallecida. Todos son de origen mexicano. Daprè konsil jeneral meksiken an nan San Diego, Carlos González Gutiérrez, ototal otorite yo mete men sou 36 moun, pami yo yon minè avèk yon lòt ki mouri. Tout detni yo se sitwayen meksiken. Sèvis Ladwann ak Pwoteksyon Fwontyè ameriken an rapatriye 22 pami yo, dapre atik 42 lwa sante piblik ameriken an ki pèmèt otorite yo depòte tout imigran k ap chache antre nan peyi a san dokiman legal. Adolesan an ki gen 17 an retounen o Meksik tou. Patwouy fwontalyè a ap ankete sou ensidan an, dapre yon kominike ajan ki nan pòs San Diego a, Aaron Edker, pibliye. Li di aksyon sa a se yon lòt egzanp taktik dwat e goch òganizasyon trafikan an yo itilize pou ranfòse pouvwa yo ak pou fè plis lajan. N ap kontinye travay san pran souf pou trennen devan lajistis moun ki responsab trajedi a. Nan ane ki pase yo, te gen yon ogmantasyon nan kantite imigran ki riske lavi yo sou lanmè abò bato po pistach epi naje pou rive sou plaj la ki kapab genyen konsekans trajik. Konsil Jeneral Carlos González Gutiérrez ajoute te genyen 30 Meksiken ki pèdi lavi yo nan ane ki pase yo, pami yo 8 mouri nwaye. Jean Robert Philippe, Washington. 30 migrantes mexicanos fallecidos. Mèsi Jean Robert Philippe. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay video sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw na kwaze nan lòt.